Mwen poze yon kesyon devan w pandan w t ap esplike m bagay sa yo. Lakoulè. Wi, papa. M konnen papa w renmen w anpil, wi. Wi, anpil, anpil. Papa w pase mizè avèk twa, wi. M konnen sa, papa. Sa w kwè aprann lè w gran Lakoulè, paske w kòmanse nan laj, paske ou pa ka nan laj de 9 an, pou m pa ka mande w sa w renmen dan lavi. Sa w wè e ton se yo. Enben, se sa m ta panse tou. Kisa w renmen nan lavi? Kòm papa, kòm m gentan nan gwo klas. Men, ou pa bezwen gaspiye kòb ou nan inivèsite a non, papa. Ou jwenn yon metye ou wè ki pa ka fè papa w pa gaspiye lajan. Oh, gwo metye papa. Bon e metye sa ki ap mennen nan moman la. Men ki metye ye la pitan? Ton se yon nouvo. Mezanmi ton se yon kou bize. Pitan pral si jwenn yon bagay reve. Ka fè m pa depanse. Egzakteman nou tande sa. Pa byen depanse tout kòb sa papa. Wi. Eh bandi wi papa. Fè kaka. Sa w di m la? Ton se yo. Talè, talè, wi, talè, talè, talè. Ou pa kite l pale pou nou tande sa l ap di la. Ton se yo. Talè, talè, talè. Ton se yo pa ka. Talè, talè, talè.